Elize reponn, Ou pa bezwen pè, nou gen plis moun avèk nou pase yo. Lèfini Elize lapriyè Senyè a, li di, Senyè, tanpri, louvri je, louvri je l pou l wè. Senyè a louvri je domestik la. Domestik la wè tout mòn lan te kouvri ak flanm dife, an fòm kavalye ak cha lagè bò kote Elize. Lè sòlda peyi Siri yo atake Elize lapriyè ankò, li di, Senyè, fè sòlda sa yo pa wè nan je yo. Senyè a fè sòlda peyi Siri yo pa wè nan je yo, jan Elize te mande l la. Lèfini Elize al jwenn yo, li di yo, Se pa chemen an sa, ni se pa lavil n ap chèche a sa. Suiv mwen, m a mennen nou kote moun n ap chèche a ye. Li mennen yo lavil Samari. C'est la parole du Seigneur. Dieu Alpha Omega, kòmansman e lafen, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou pisans ou, mèsi pou prezans ou. Senyè Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou leve nou devan w Senyè, Psaume 121, je lève mes yeux dans les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours viendra de l'Éternel qui a fait le ciel et de la terre. Papa, nou vin devan twòn beni w nan lè sa a, nou priye w an gras, an favè espirityèl nou, Senyè. Tanpri, Senyè, tande priyè nou yo, tande kri nou nan pye w, Senyè, k ap rele w nan lè sa a. Senyè, tanpri, pou pèp ou a ki abandone, Senyè, pou Ayiti k ap soufri, Papa. E nou leve l ba ou, Papa, nou leve pèp ou a, Senyè, ki pa wè nan zye, Senyè, k ap soufri. E pèp ou a, Senyè, ki ajenouye devan ou, Senyè. Men tanpri, pran kontwòl lavi yo. E nou antre nan lè sa a pou nou di w Brezil, Ozetazini, e Kanada, Lafrans, New Jersey, Suriname, Chili, e Sendomeng, etsetera, peyi dè peyi, Senyè. Nou menm ki pa gen okenn volonte, Senyè, pou nou te kapab vizite yo, an sante chanèlman, Senyè, men espirityèlman, Senyè, ou va tande kri nou yo nan pye w. Konsa ou va antre nan chak peyi sa yo, Senyè, nan chak fanmi, nan chak peyi ke nou konnen, nou site, e sa nou pa konnen yo, Senyè. Antre nan lopital yo, Senyè. E pafwa bagay yo konn difikilte nan lopital yo, se vre. Wi, bagay yo konn mal, se vre. E pwòp fanmi konn jete fanmi yo, Senyè, nan lopital. Rivyè dlo ap pote moun ale nan moman yo. E raje ap sere moun, Senyè. Men, ki kote nou menm nou te kapab kache jis nou menm tou, Senyè, e pou nou te kapab ajenouye devan w pou n ap rele gras pou yo? Men pi bèl favè ke w fè nou, Senyè, w tande kri nou yo lè n ap priye nan pye w, Senyè. Men konsa, Senyè, chak moun ki va priye nan pye w konsa, men nou mande w, Papa, onksyon divin ou, Senyè, onksyon w va antre nan lavi yo, Papa. Senyè, tanpri, nou leve chak fanmi yo ba ou, Senyè. E gen moun k ap soufri nan moman sa a ki pa gen okenn fanmi, Papa. Gen moun k ap soufri nan moman sa a ki abandone sou kabann lopital. Gen moun ki fèmen nan prizon, Senyè, ki pa konn poukisa yo la, Senyè. Men avoka syèl la, Senyè, tanpri. Nou menm ki pa yon bon avoka ki te kapab antre nan prizon yo, Papa. Men avoka syèl la, Senyè, nou mande w kounye a menm, Depeche delege zanj ou yo, Senyè, antre nan lopital yo, Senyè, e kapab vizite e moun ki enfim yo, Senyè, antre nan sal òfelina yo, Senyè, ti bebe yo, e ki pa gen lapawòl, Senyè, e kote pwòp manman yo va jete yo, Senyè, kote pwòp papa abandone, Senyè, malgre yo fin fè pitit la, se vre, yo kanpe anfas madanm nan, yo di yo pa konèt li, men tanpri, Senyè, e touche yo, Senyè, e pa touche yo pa yon mo, e ki kapab repantans, ki kapab touye yo pa lamò, men tanpri, Senyè, e touche yo pa yon venn repantans, Senyè, ki va fè yo konnen ke se ou menm ki vrèman Dye, e se ou menm ki vrèman Bondye, se ou menm ke n ap chèche, Senyè. E nan pawòl ou, ou di kote mò yo ye a, Senyè, e si tout fwa n ale kote mò yo ye a, Senyè, pa gen pisans pou ou, pa gen pouvwa ankò, paske si men nou rete pandye, e pa gen pisans ankò, pa gen glwa ankò, pa gen lwanj pou ou ankò. E Senyè, n ap mande w pisans Sentespri divin ou, Senyè, E anvayi nan lavi fanmi an, Senyè. Anvayi nan lavi chak moun ki va tande mesaj nou, Senyè. E chak moun ki va tande priyè sa, Senyè. N ap mande w antre nan nanm yo, Senyè. Fè yon bagay pou lavi yo, Senyè. Fè yon bagay pou lavi espirityèl yo, Senyè. Paske y ap soufri chanèlman, Senyè. Kò a fizik la, Senyè, li mouri deja nan pawòl ou. Ou di nou menm k ap mache, gen moun ki mouri, Senyè, espirityèlman, Senyè, nou mouri, Senyè, nou mouri deja, paske nou pa gen Kris nan lavi nou, Senyè. Malgre nou gen Kris, se vre, malgre genyen ladan yo, Senyè, k ap chèche yon bagay lakay ou, Senyè, men yo vin chèche yon bagay, Senyè, pou yo retounen tousuit ale kote ke yo te ye a. Men nou menm, Senyè, n ap mande w chak moun, Senyè, ki pran desizyon pou sèvi w jiska lafen, Senyè, ke w kenbe bra yo, Papa. Ke w antre nan lavi yo. Ke w touche venn yo, Senyè. E nou menm, Papa, nou pa gen anyen pou nou fè pou yo, Senyè. Men, Papa, ou konnen bezwen yo. Ou wè sa ke y ap chèche. Men nou menm, nou pa konnen anyen de yo. Men, Senyè, si toutfwa nou menm, nou pa konnen anyen de yo, men prezans Sentespri w, Senyè, va itilize yo. Itilize yo kòm yon zam, Senyè. E mete epe divin ou, Senyè, cha de gè dife w la, Senyè, antre l sou lavi pitit ou yo, Senyè. Gen moun k ap soufri nan moman sa, Senyè. E gen fanm ansent yo k ap soufri. Tanpri, Papa, touche yo. E yo bezwen yon piki, e yo bezwen yon piki espirityèl, Senyè, ki sòti nan men w. Yo bezwen yon doktè espirityèl, kote ke yo ye sou kabann nan, Senyè. E gen doktè k ap prepare kouto, sizo, Senyè, jilèt, e pou y al fè operasyon sèvant ou a. E pou y al fè operasyon sèvant ou a. E men tanpri, Papa, e ba l yon kouch nòmal kounye a menm, Senyè. E ba yo yon kouch nòmal, Senyè. Men kounye a, konplo k ap fèt sou sèvitè w yo, Senyè, sou sèvant ou yo, Senyè, tanpri pran defans pou yo, Papa. Men, Senyè, nou menm, nou pa bon ni fidèl nan prezans ou pou nou te kapab rele w pou pran defans pou lavi espirityèl nou, Senyè. E gen moun, Senyè, nan lè sa a, yon mo de rekonfò, Senyè, te kapab mennen yo ale a la repantans, Senyè. Gen moun k ap soufri. Gen moun ki bezwen lebra, Senyè. Gen moun se bra l pou kenbe pou fè wout la avè l. Gen moun se yon konsèy pou pote pou li. Gen moun se yon chita pou konvèse avèk li. Gen youn, Senyè, se yon nouvèl pou voye ba li. Gen youn se ou menm menm li bezwen wè, Senyè. Gen moun k ap soufri, Senyè. Li te ka leve mache, wi, Senyè. Li manke yon èd de souf. Li manke yon èd de priyè, Senyè. Li manke de yon kouraj, Senyè. Gen yon moun ke w vizite nan moman sa a. Se pa sèlman lapriyè ke moun sa a li bezwen yon bouyon, li bezwen yon lopital, Senyè. Men se pa sèlman pou nou kanpe ap di ke epe syèl la desann, Senyè, men se pou nou wè prezans sa ki gen bezwen yo, Senyè, gen k ap soufri, Senyè. Se pa lapriyè ke l ap chèche, men se yon bagay ke l ap chèche nan men w, Senyè, paske moun sa, Senyè, l ap soufri, ke li grangou, e pitit li ap soufri, madanm li ap soufri, mari l ap soufri, e li gen konbyen jou, Senyè, depi yo kouche, Senyè, chodyè pa moute lakay yo, Senyè, men prezans ou, Papa. E se pa sa ke y ap chèche. Yo bezwen lapriyè se vre. Men Senyè, sèvitè ou sèvant ki va al priye avèk moun sa yo, Senyè, yo bezwen yon bagay espirityèlman pou chè a nouri, se vre. Se pa sèlman nou bezwen nanm nan nouri pou ale laglwa de Letènèl, se vre. Men tanpri, chè a bezwen yon bagay, Senyè. E ban nou yon zye espirityèl. E a chak kote ke nou pase, Senyè, a chak kote ke priyè nou yo antre, fè yo fè yon efè nan lavi chak moun. E fè yo geri maladi, Senyè. Kote maladi ki pa t ap geri, Senyè. Kote gen moun k ap soufri avèk yon pèt de san. Kote gen moun k ap soufri avèk yon èni. Kote gen moun k ap soufri avèk yon maladi kis. Kote gen moun k ap soufri avèk yon maladi sik. Men Senyè, tanpri, gen moun k ap soufri avèk yon enfeksyon vajinal, Senyè. Men nou menm, nou pa konnen anyen de yo. Men nou deklare nan syèl la ki gen epe, ki gen lopital divin, ki gen tout medikaman, ki gen famasi, Senyè. Nou menm, nou pa konnen okenn medikaman ki bon pou maladi sa yo. Men tanpri, nou vin frape pòt ou nan lè sa a, Senyè. Ke w ban nou medikaman pou nou pote pou pèp ou a, Senyè. Ke w ban nou medikaman pou pèp ou a k ap soufri, Senyè. Gen lontan ke y ap soufri, Senyè. Yo pa konn kote pou yo fè ankò. Men si yo frape pòt syèl la, Senyè, nou konnen yo frape dènye pòt, e se premye pòt tou, Senyè. Se kote ke nou t ap jwenn gerizon ki al frape lakay ou. Elèv lekòl yo, Senyè, gen elèv ki pa ka etidye, Senyè, yo santi yo lwen, yo santi yo dekouraje, paske fanmi yo, Senyè, pa gen kapasite. Pwofesè ap voye yo tounen chak jou, Senyè. Men kounye a menm, nou vin frape. frape pòt syèl la, fè yon bagay pou yo, Senyè. Moun sa yo ap gen bezwen yo, Senyè. Se pa yon filozòf k ap bezwen pou yo mache espirityèlman sou tè a sèlman, Senyè, men y ap bezwen espirityèlman pou yo antre lasal ou a, Senyè, pou yo kenbe yon chan, pou yo kenbe yon Bib, Senyè. Gen yon timoun k ap soufri sou kabann lopital kounye a menm, Senyè, ke w antre kounye a menm, ou pran kontwòl li, alelouya. Ke w antre pran kontwòl yo, Senyè, yo menm ki va fè yon sèvant pou ou, yo menm ki va fè yon sèvitè pou ou, Senyè. Men tanpri, Papa, ou va touche yo, ou va ba yo yon souf de vi ankò. Menm jan ou di ou ban nou yon dezyèm plas nan kay syèl la ankò, pou chak moun ki pa t konn lapawòl de Dye, ke yo viv ankò. Menm jan ou di avèk Elize, e ou te pale avèk Elize, fè Elize santi ke sa ki avèk nou yo, li pi fò pase sa ki avèk yo a, Senyè. Men si nou menm nou gen pisans de Sentespri nan lavi nou, ke syèl la kouvri nou, ke syèl la ka kouvri fanmi yo, Senyè, li va kouvri chak moun. Kèlseswa kote ke ou ye, Senyè, kèlseswa kote ke moun sa ye, kèlseswa ou pa t konvèti, kèlseswa ou te katolik, kèlseswa ou te pwotestan, e w ap tande mesaj nou, w ap tande priyè nou, ke l fè yon enfeksyon divin nan lavi w, ke li antre nan lavi w, li netwaye vi w, Senyè. Enfeksyon sa a, Senyè, se pa yon enfeksyon k ap pirate lavi w, se yon enfeksyon k ap fè w pran konsyans, malgre w ap soufri avèk enfeksyon sa a, men se enfeksyon syèl la konnen l, malgre w ap soufri avèk dan fè mal sa a, syèl la konnen w, malgre w ap soufri avèk soufri sik sa a, e malgre w ap soufri avèk yon maladi ke pèsòn pa konèt li, malgre doktè pa konnen l, men syèl la konnen l. Ou mèt leve men w, pandan ke w ap tande priyè yo, ke w leve men w anlè, ke syèl la fè yon defans nan lavi w. Ou menm menm, nou pale pou ou, Senyè, va desann nan lakay ou, Senyè. Menm jan Jozye di, moi et ma maison servirons l'Éternel. Men kounye a menm, ou menm k ap tande lapriyè Senyè voye lakay ou, se pou kanpe pou di ke ou menm ansanm avèk pitit ou, madanm ou, ou se ou menm avèk mari ou, pitit ou, se pou ou menm pou kanpe pou di avèk manman ou, papa ou, ke ou sèvi mezon ou, yon pisans de Sentespri, yon efè ki kapab rann ke ou san zefè nan lakou kote ke w ap viv la. Menm jan Samyèl te di, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Se pou ou menm pou kanpe pou di, jis mwen menm tou, ke Letènèl li pran kontwòl fanmi w, malgre fanmi w pwotestan, malgre fanmi w katolik, ke Lesenyè li menm li pran kontwòl yo. Senyè tanpri, e nou menm nou pa konnen anyen de chak fanmi sa yo, men ou menm Senyè, ou menm ki konn touche zo, ou menm ki konn touche vyann Senyè, ou menm ki konnen tout chanm, ou menm ki konnen tout pòt lopital yo Senyè, ou menm ki gen tout kle prizon yo nan men w. E gen manman k ap soufri nan moman sa a, pitit yo nan prizon pou granmèsi. Gen moun k ap soufri, pitit yo lopital, yo pa gen espwa. Doktè a mande yon sòm lajan. Men kounye a menm Senyè, e nou menm nou pa gen lajan pou nou pote ba yo. Men nou mande w tanpri.